500 dola, Rap Challenge, moun yo ap kontinye vote, disi lendi lajan sa ta sipoze nan men mèt li. Yè, lansman seri de vòt yo pa t bon ditou, paske daprè sa m te tande Digicel avèk Natcom te tonbe an menm tan anpil kote nan peyi a. Nan mitan nwit la, telefòn mwen ap resevwa anpil mesaj, moun k ap di m yo pa ka vote, mesaj pa t menm rive menm. Moun k ap di m yo pa ka voye fanatik yo. Jiskaprezan tout bagay oke kounya. Ban m al gade ki bò vòt yo rive pou kounya la. M te di ke m t ap repibliye videyo sou paj yo pou moun ki anvi rewè atis yo. Se pa la vòt yo fèt. Sa yo se jis la ou ka kòmante, ou ka bay avi pa w, ou ka regade videyo yo. Men se nan videyo sa, vini. Rap Challenge lan rive nan faz final li, lè a rive pou youn nan 3 atis ki te fè plis enpak sou enstrimantal la ranpòte pri. Mèsi anpil nan nou ki sispann kòmante la, paske a tout mwen mete pa kòmante la, m siprime anpil kòmantè. M te vle pou 3 kòmantè mwen mete avèk non atis yo ki pou la. On jan pou moun yo ka vote. Jiskaprezan, si n ap gade la, n ap wè ke Googy devan, GBM an dezyèm, an dezyèm, m p ap di a mon grand étonnement non, paske m pa fè patipri. Men Akuna trè lwen dèyè. Petèt ke l pa motive moun li yo ase. Ah, je sais pas.